voilà! Bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Jodi a mwen monte sou YouTube, kòm mwen toujou fè l, lè n gen enfòmasyon pou n pataje avèk kominote nou an e kòkòt nou yo tout antye. Nan videyo sa a, nou pwal pale, well, de 2 sijè, yonn se SNAP pwogram lan epi lòt lan se eleksyon. Men kisa nou pwal diskite nan videyo sa a. Yo fèk increase oubyen monte oubyen bay plis lajan pou SNAP pwogram lan, nou pral pale w konbyen. Anpil moun oubyen paran Ozetazini t ap plenyen di yo pa jwenn SNAP card yo a. Gen anpil states ke nou konnen 40 states m te di ki kalifye yo, ki kounye an nan website yo di konsa ke paran yo ka ale lekòl lan oubyen kontakte guidance counselor lekòl nou pou ka ede nou avèk SNAP pwogram lan. Men yo pa bay list state ki ka jwenn SNAP card yo a nan lekòl lan. N ap swiv enfòmasyon yo toujou, nou konnen Flo p ap pa monte pou ba nou enfòmasyon yo nan bon ti mamit. No, New Mexico, m pa kwè m gen, bon, m pa sipoze di sa. New Mexico gen yon nimewo ka rele, but m toujou mande nou ki kote nou n ap gade. M pa janm wè yon moun ki di, oh, m rete New Mexico. So, si gen yon Ayisyen k ap koute, ou rete New Mexico, gen yon nimewo pou SNAP pwogram lan ou ka rele, y ap reponn kesyon. Men jan de kesyon y ap reponn. Pa egzanp, y ap ede w pou yo wè si w kalifye. Paske gen anpil moun ki di yo pa konnen si yo kalifye. Epi tou, si w pa t jwenn stimulus package ou an, y ap ede w tou. Se poutèt sa m toujou di, di m nan ki states nou rete, dekwa ke lè m ap fè rechèch yo pou m ka konsantre sou states nou yo. Lekòl sa yo tou, mwen te site nan yon videyo, si nou t ap swiv chanèl la lontan, nou konnen m toujou fè bay enfòmasyon sou SNAP pwogram lan avèk EBT. Mwen toujou pran tan pou m liste tout states ki kalifye yo. Lekòl sa yo kote ke nou ka al jwenn kat nou an si nou pa t resevwa yo, yo di y ap kenbe kat lan pou 30 jou. Si nou pa vin pran yo, y ap retounen yo bay Department Health and Human Services. Now, kijan w ap fè konnen pitit ou an kalifye? Premyèman, nou konnen an mas, avril, me, jiyen, pa t gen lekòl Ozetazini. Well, te gen lekòl wi, but lekòl la te an liy, timoun pa t ka al lekòl nan yon plas fizik. Si pitit ou an te lekòl an liy, timoun sa li kalifye. Fò m di tou, gen anpil paran ayisyen ki pa t reponn avèk lekòl an liy lan paske yo pa t konnen. Pa egzanp, m konnen gen anpil timoun ayisyen Florid, lòt states, kote ke yo pa t al lekòl an liy. Yo just chita lakay, epi paran pa janm rele lekòl la pou di, oh, apa m wè pitit mwen pa al lekòl, nou pa janm rele mwen. So, paran yo te gen dwa gen yon enpresyon ke timoun sa, li pa sipoze al lekòl paske gon maladi deyò a, men pandansetan, lekòl la t ap fonksyone an liy. Gen anpil paran ki pa t reponn imèl lekòl lan, oubyen li enfòmasyon lekòl lan voye ba yo, oubyen lè lekòl lan rele pafwa, nou panse lekòl la ap annuiye nou, nou pa tande voicemail yo. So, si timoun ou t al lekòl mas, avril, me, jiyen, an liy, timoun sa li kalifye. Kisa y ap itilize? Y ap itilize dènye lekòl pitit ou an te ale an. Nan dènye lekòl nan distri pitit ou an te ale. Ok? M ta swete m klè sou sa. So, mas, avril, me, jiyen, si timoun ou t al lekòl an liy, gen anpil nan nou ki di m nou resevwa kat nou, men de tanzantan m toujou jwenn moun ki di, Flo, kisa ki SNAP lan? Kisa ki EBT an? Oubyen gen kèk nan nou konn di, m pa jwenn kat mwen an non. Se poutèt sa mwen jije nesesè jodi a pou m fè yon update daprè sa website SNAP lan di. Fò m di nou, lòt state mwen pa t site nan videyo yo, nan videyo yo, m toujou ap gade pou m wè ki state yo ajoute, ki state yo retire. Yo pa ba nou enfòmasyon pou yo di, oh, si w New Jersey, ou ka rele lekòl lan. Oh, si w New Jersey, ou si w Texas, ou ka rele lekòl lan. Yo just ba nou yon detay konplè, men yo pa gen nimewo pou chak states. M ap gade yo toujou paske yo fèk lage nouvèl lan. Si yo update website epi gon nimewo pou chak states, nou konnen m ap. vini pou m pataje nimewo avèk nou. Men kounye a se pou New Mexico sèlman mwen wè, pa egzanp, yo di pa egzanp New Mexico, ok? So yo bay yon egzanp epi yo di men nimewo ka rele. Nou konnen m ap vini pou m ba nou enfòmasyon yo nan bon ti mamit. Si n ap gade tou nou nan States, nou jwenn SNAP pwogram nou an, kite yon kòmantè, I mean, se pa SNAP pwogram nou an, SNAP card nou an, I'm sorry, EBT card nou an, kite yon kòmantè anba videyo an, di nou kijan ou te jwenn pandemic EBT card ou an, dekwa ke pou yon lòt moun k ap gade, yo ka jwenn enfòmasyon la, kisa w te fè, kijan w te jwenn li, èske w te just jwenn li nan mail ou, kite yon enfòmasyon pou ka di nou kijan ou te jwenn pandemic EBT card ou an, dekwa pou lòt moun k ap koute ka jwenn enfòmasyon sa tou. Mwen pale avèk nou konbyen yo ajoute sou card pou paran yo ka jwenn kòb pou yo achte manje pou timoun yo. Epi avan nou antre nan politik lan, m ap mande nou si se premye fwa nou sou chanèl sa, si jan de enfòmasyon sa yo nou renmen yo, pa bliye abòne. Lè w fin abòne, gen yon ti klòch anlè a, fò w sone l. Poukisa? Lè m afiche yon videyo, si w sone klòch lan, YouTube ap notifye w, l ap di w, Hello! Flo fèk afiche yon videyo, al gade l, l ap voye yon notifikasyon ba ou. Epi pa bliye renmen videyo sa, ba nou yon pous anlè. Sa ap ede algorithm channel lan, epi l ap ankouraje nou tou. Fò m di nou mwen pran anpil tan pou m fè rechèch yo, pou m translate yo an kreyòl, nan jan m ka bay li an. Epi tou, pran tan nan jou an pou nou pran swen tèt nou, pran swen fanmi an, pran swen elèv nou, fè leson, prepare, travay yo anpil, men nou pa ka lache kominote an, paske mwen toujou di enfòmasyon se epe, lè w gen nou ka pran pi bon desizyon, se toujou avèk entansyon sa mwen monte sou YouTube, paske lè w gen zouti nan men w, ou ka konbat lagè lavi mete sou pye w. Ok, EBT card lan yo bay yon increase de 5.3%. Ok, increase sa ou pral wè l in 2021. Ok, se ane sa, ou pa p wè l nan ane sa, but in 2021, w ap wè plis kòb sou card ou. Nou kounye a oktòb, novanm, desanm, janvye. Sa vle di 2021 prèske rive, ok? So, gade nan card nou lòt ane pou nou wè si gon increase. Si gen increase tou, vini di m Flo, gen yon increase. Dekwa si m bliye fè rechèch lan pou m ka al fè rechèch lan pou m ka bay update lan e pou nou ka kite kòkòt nou yo enfòme. Ok, so, kijan Joe Biden ap fè nan eleksyon? Bon, n ap kounye a konte electoral votes, malgre eleksyon poko, bon, anpil moun poko vote, men daprè tout rechèch yo, daprè tout tablo statistik ke nou etidye, li montre ke gen yon large turnout pou moun ki vote bonè, sa n ap rele early voting lan. E anpil nan large turnout sa, se demokrat yo ye, ki se yon bon bagay. Men pandansetan, pandansetan, nou pa ka twò konplesan pou nou di, oh my goodness, demokrat yo ap fè byen. Poukisa? Paske moun Trump yo, yo pa fè, yo pa tèlman patisipe nan early voting, paske mastè yo Trump te di yo non, you know, bagay early voting sa, se magouy, bagay, yo chita, yo di y ap tann jou eleksyon pou y al vote. Demokrat yo di, pye kout pran devan, nou prale vote bay pa lapòs, e se sa yo fè. Anpil rechèch montre ke, pa egzanp, Michigan, Joe Biden devan 6 pwen nan sondaj yo. Sa vle di Trump te devan li, but kounye a li 6 pwen devan Trump. Nevada tou, li gen 6 pwen, 6 pwen devan Trump. Epi tou, li kòt a kòt avèk Trump Ohio. So, se la nou ye avèk eleksyon. Fò m di tou, gen yon race pou senatè yo k ap fèt. Trè enpòtan pou nou swiv kanpay senatè yo. Kounye a se de moun k ap konbat la, se Peters, James, ki se, James se, Peters se yon repibliken e James se yon demokrat. Yo 47, 47, 44 ki reyèlman pwòch, n ap gade toujou. Nou konnen Graham avèk Jamie Harris. Jamie Harris se yon nwa, li se yon senatè, l ap poze kandida, e li ta bezwen, li se yon demokrat tou, li bezwen pran plas Graham lan, senatè Graham lan, ki se yon repibliken ki nan plas, nan pòs lan lontan. Men, kounye a, bagay yo ap mache byen pou Graham avèk Jamie. Li te raise anpil lajan pou kanpay lan, paske nou konnen kanpay pa ka fèt san lajan. I mean, I'm sorry, se pa pou Graham. Bagay yo ap mache byen pou Jamie, Jamie Harris, ok? E li te raise anpil lajan tou, paske nou konnen kanpay pa ka fèt san lajan. Se la nou ye nan staj politik lan. Al gade lòt videyo ke mwen afiche sou stimulus package lan. M te di nou ki kote yo ye avèk stimulus package lan. Mwen fèk, bon, m pa fèk, m lage yon videyo sou yod, ok? Manje ki gen vitamin, mineral, paske mwen toujou di, lè m fè videyo sou manje, mwen pa fè videyo sou manje just pou m fè l, men mwen vini pou m ka di nou ki vitamin, mineral, macro, micronutrients, ki nan manje sa yo e kijan macro, micronutrients sa yo ka ede veso sangen nou yo pou ede nou konbat viris, pou ede booste sistèm iminitè nou, pou nou ka konbat tout vye maladi ki gen nan anviwònman sèjousi. E strès tou, bon, nou pa ka di ase de strès. Strès tout kote. Pran swen tèt nou. M konnen li pa fasil. Lave men nou souvan. Epi, rete branche sou chanèl lan, paske n ap toujou pote enfòmasyon yo pou ou nan bon ti mamit. Si w poko abòne, tankou m te di talè a, fè l pou nou. Epi di nou si w se yon nouvo abòne. Si w t ap gade videyo a jiskobou, ekri Flo, m ap fè w konnen lè snap mwen an vini. Mèsi, rete branche pou entwodiksyon chanèl la, ke m te sipoze lage avan, n ap lage kounye a, pou w ka konprann egzakteman kisa nou fè sou chanèl sa. Avan nou kòmanse silvouple bay videyo sa yon pous anlè, abòne, kite yon kòmantè, sone klòch la, ankouraje yon zanmi, yon kòkòt pou abòne, epi finalman pataje tout videyo nou yo alawonnbadè sou tout rezo sosyo yo. Mèsi! Pou moun ki nouvo sou chanèl lan, non m se Flo, mwen se yon pwofesè lekòl. Aktyèlman, mwen retounen lekòl pou m ka vin aprann yon nutritionist. Yon nutritionist se yon moun ki etidye ki vitamin, mineral ki nan manje yo e kijan vitamin, mineral sa yo ka soutni veso sangen nou yo. Si w pasyone de enfòmasyon, politik, sante menm jan avèk mwen, silvouple rete branche epi eksplore chanèl la. Mèsi. Ann kontinye. Epitou pa bliye aktive notification cloche lan dekwa lè n afiche yon videyo pou w pa rate yo. Ann swiv.